Bondye beni w Maranatha, mwen salye nan non Jezi Kri de Nazarèt. Nou di Bondye mèsi du fèt ke li fè nou gras pou n kapab ansanm maten an, pou n pataje un peu yon ti moso lapawòl. Alò kisa ke mwen mwen vle di w? Nou menm antanke sèvitè de Dye e sèvant de Dye, levanjil lan ban nou dwa pou nou savoure la parole de Dieu. Paske la Bib, m toujou di sa, se pou n pa egare. La Bib se pou n pa fè afè pa nou, se pou n pa swiv les avis de l'homme ou ankò la pensée de l'homme, la pensée humaine. Paske la Bible di la chair est inimitié contre Dieu. Kèlkeswa nivo gras Bondye nan lavi w, si w pa veye ou ka komèt des actions charnelles e ou pral pran l pou levanjil. Se sa apot Pòl te konbat nan 1 Korentyen chapit 3. Ou sonje 1 Korentyen chapit premye, chapit 2, chapit 3, li konbat sa anpil, paske a Korent te gen anpil fanatik, te gen anpil don, men osi te gen anpil fanatik. Sa k rive? Poukisa? Paske apot Pòl di, J'ai planté, Apollos a arrosé, men se Dieu qui a fait croître. Men trè souvan, trè souvan, gen yon seri de moun, yo vle w divinize yo. Si l di yon pawòl ou pa dakò, poutèt sa, e monchè, ou merite sanksyon. Gen nèg ki konn make w fwadman, wi. Gen nèg ki konn make w anba anba, wi. Poukisa? Paske lè l fè ansèyman, ou poze yon kesyon, li pa renmen kesyon an. Poutèt nèg la fè yon ansèyman, wi, ou poze yon kesyon, wi. Poutèt sa, li make w. Paske s on monak li ye, ou s on sijè. Tout sa l di se pou w bwè l. Paske depi l fin pale, se amèn. Se lign sa levanjil la pran anpil fwa. Nèg la pral salye papa ajenou. Ajenou nèg la ale pou l al salye papa. Paske depi papa fin pale se avouzòd. M sonje gen yon ansèyman k fèt yon kote, epi gen yon sèvitè k al poze yon kesyon, lòt la di, o sa w ap di la, bon papa fin pale. Ou wè yon medyokrite? Se sa ke nou kont. Se sa ke nou konbat, medyokrite a. Poukisa? Se li apot Pòl te konbat nan 1 Korentyen chapit premye, chapit 2, chapit 3. Si w ap li tèks sa yo byen, w ap wè ke apot Pòl di, se pa nou menm. Ne devenez pas esclaves des hommes nan 1 Korentyen chapit 3 vèsè 21. Apot Pòl di, je lis, li di, Que personne donc ne mette sa gloire des hommes, car tous est à vous. Ou wè? Li di, Que personne ne mette sa gloire dans des hommes, car tous est à, car tout est à vous. Wè? Sa vle di kisa? Sa vle di, nou pa aple pou nou des esclaves des hommes. Que personne ne mette sa gloire dans des hommes siyifi ke nou pa esklav moun. Nou pa gen dwa atire atansyon nou vè lòm sèlman. Gon bagay ou fè nan levanjil la, nèg la di konsa e kont li menm ou peche. Li pa di dabò ou peche kont Kris non, men ou peche kont li menm. Poukisa? Paske se li menm, li vin diven. Ou wè sèt ekspresyon, oh ne touchez pas à, au oint Bondye a, ne touchez pas à oint Bondye a, a moun Bondye etabli a. Wi, nou dwe respekte les oints de Dieu. Men, osi, nou konbat leksè. Se leksè. Nèg la di w konsa ke levanjil pwosperite ap mennen moun nan lanfè. E pa vre ditou. Sa vin rann nou pòv. E trè souvan, gon ipokrizi, papa. Pandan nèg la di w levanjil pwosperite ap mennen moun nan lanfè a, kou gon bèl machin li fistre. Kou nèg la gon bèl tèt vès sou l fistre. Alòske l di w levanjil pwosperite ap mennen moun nan lanfè, alòske li menm li fistre lè l wè gon bèl soulye nan pye w. Ou wè gon ipokrizi, li pa ta renmen w pase. Si w nan ministè a nèg a la, w ap fonksyone avè l, kou l wè vant ou kòmanse gwo, li gon jalouzi k pran l, li retire plas la nan men w. Pou al manje zèb, pou vin mèg, pou vin, menm yon bon pafen w pa ka met sou ou. Ou wè li? Alò w wè ipokrizi a? Poutèt nèg a w ap wè, pandan w nan ministè avè l, lè w ap byen pase, vant ou kòmanse gwo, kòmanse gen yon bèl fòm kò sou, ki, ou kòmanse gen yon bèl fòm kò, zye w kòmanse bèl, bouch ou bèl, nen w bèl, tout kò w bèl. Sa fistre nèg a, li retire plas la nan men l. Poutan l te di w, li pa kwè nan machin, li pa kwè nan kay, e nan syèl li prale. Se soufri l ap soufri sou latè pou l al, pou l al byen, byen rejwi nan syèl. Alòske kou w gen yon bèl machin, sa fistre l. Sa se yon ipokrizi. E menm nèg sa yo k ap konbat fònikasyon, adiltè, alòske yo pa konbat ipokrizi nan mitan yo. Nèg la pa ta vle ba w pase. Lè w nan ministè a nèg la, nèg, wi, nou pa dwe gen foli parèt. Wi n dwe fòme, men anpil dè fwa, lè nèg la mete w nan fòmasyon, li konn kite w kanni nan fòmasyon. Pandan l mete w nan fòmasyon an, li kite w fè 50 an, 10 an, 20 an, sou pretèks w ap l ap fòme w. Sou pretèks l ap prepare w pou ministè, ou pa dwe gen foli parèt. Nèg sa yo detwi talan anpil fwa. Si w al kot nèg la lè w te konn jwe mizik, li fè w kanpe mizik la. Nèg sa yo pa pwomouvwa talan vre. Anpil jèn gen talan nan legliz nèg sa yo, nèg sa yo pa pwomouvwa talan. E nèg la trè souvan li met sa nan tèt ou, ou pa dwe gen foli parèt. Piske w kwè l, sa vin rann ou anreta, ou kokobe. E ou menm ankò ou konn vle defann li, paske li vin ankre sal mantalite a nan tèt ou. Esklav la, li vin santi l se yon esklav. Le problème qu'il y avait avec les esclaves, dan lantikite, se paske esklav la, li kwè l son esklav. Li kwè li son sou-imen. Se nan tèt ou pwoblèm nan ye. Donk se sa. Apot Pòl te konbat sa nan 1 Korentyen chapit 3. Li di, que personne ne mette sa gloire dans des hommes. E sa wi tèks la di nan 1 Korentyen 3 vèsè 21. Piga w mete glwa w dan lèzòm. Poukisa? Se poukisa? Si w ap gade espri tèks la, sa l vle di? Li vle di, fò w pa twò fanatik. Li vle di, lè moun nan di yon pawòl, fò w ka di sa w di a m pa konprann li nan Bib. E dèfwa, ou konn fin di nèg la sa l di an, ou pa konprann li nan Bib, yon disip li konbat ou. Men wi, vin gon fanatisite. Sa yo se kont levanjil ke yo ye. Nou pa konbat les oints de Dieu, nou pa konbat les anciens, men nou konbat la mediokrite. Depi w santi se avè w m ap pale, e paske ou ladan l tou. Poukisa? Paske si y ap arete yon vòlè, ou pa vòlè, ou pa ka ap kouri, poukisa w ap kouri? Ebyen si w ap kouri, se yon vòlè w ye. Men wi, fò yo entèpele w tou pou yo poze w kesyon, poukisa w te kouri? Donk sa vle di kisa? Sa vle di gon bann bagay k ap fèt nan levanjil la la, se eksè yo ye. Yo pa bib, yo pa chita sou lapawòl. E se avi dòm ke yo ye. Nou menm nou dwe veye yo antanke sèvitè de Dye, sèvant de Dye. Anpil dèfwa nèg la ba w anpil bagay ki pa bib e l vle w bwè l. Non. Ou konprann sa m di w? Nèg la vin avèk sanksyon dè lepre. Ou konprann sa? Sanksyon dè lepre. Alòske li menm chak jou l peche, Kris pa janm ba l sanksyon dè lepre. E pa tout moun y ap bay sanksyon dè lepre a non. Gen moun pou yo bay sanksyon dè lepre a wi. Nèg k ap ba l lajan, l ba l sanksyon dè lepre. L teke l, ou menm li sa l fè l kase kou w. Paske se yon ti egare w ye, ou pa gen yon goud. M ba l defi, nèg k ap ba l 2000 dola chak mwa, ba l sanksyon dè lepre. Li p ap ba li l. Poukisa? Paske sanksyon dè lepre a li vin sektaris, li vin patipri. E se lòm nou ye, nou chanèl, nou gen fanatik. Kèlkeswa nivo yon òm de Dye ta ye, li toujou gen lòm lakay li, li toujou gen chanalite anndan l. Paske nou se dèzòm, nou se dèzòm, nou se dèzòm charnèl. Kèlkeswa nivo Bondye w, ou stil toujou rete yon lòm. W ap toujou gen fanatik, w ap toujou gen zanmitay ou. E pa tout moun w ap bay sanksyon yo vre. Ke Bondye beni w, ke Bondye ede nou konprann lapawòl pou nou pa de fanatik, men pou nou, menm jan apot Pòl di nan 1 Korentyen chapit 3 vèsè 21, que personne ne mette sa gloire dans des hommes, ke nou pa mete glwa nou nan lòm, men mete glwa nou nan Bondye. Nou respekte moun ki la avan nou, nou respekte moun ki anlè nou k ap dirije nou, de lidè, men nou p ap met glwa nou nan yo. Depi yo fin pale se avouzòd, menm si sa l di a pa levanjil. Ke Bondye ouvri zye nou, ke Bondye fè nou konprann labib, ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w, Maranatha.